Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Jodi a, mwen di mèsi avè chak grenn moun ki abòne avè chanèl la deja. E ou menm k ap gade videyo a ki pral abòne, mwen di w mèsi anpil. Ban m gade anba linèt nwa sa, tout moun yo ki pral abòne ansanm avè m nan. Waw! Mezanmi! Gade moun ki pral abòne ansanm avè m. Mèsi anpil dèske nou pral abòne ansanm avè chanèl la. Mwen di nou mèsi davans, yon gran mèsi. Ok. Jodi a, mwen vin avè yon lòt videyo pou nou ankò, manman ak papa pitit yo, jèn ki gen pou yo fè timoun. Ok? Ki videyo mwen vin avè jodi a la? Mwen vin pale nou de timoun ki kwatyòkò. Yes. Timoun ki kwatyòkò yo, se timoun ki manke swen. Timoun sa yo, ni timoun ki maras yo, ni timoun ki kwatyòkò yo, se timoun ki manke swen. Kòman ou kapab konnen si timoun nan kwatyòkò? Kòman ou kapab pran swen timoun sa ki kwatyòkò a? E kòman w ap wè timoun ki kwatyòkò a? Timoun ki kwatyòkò a, kòman w ap wè l? W ap wè timoun sa anfle. Timoun sa anfle nan tout kò li. Epi ti cheve li vin fen. Epi yo toujou ap rache. Cheve timoun sa toujou ap rache. Epi tou, timoun sa toujou rete tris. Li toujou tris, li pa vle jwe, li pa jwe, li rete tris, li chagren. Li pa gen jwa nan kè l. Epi tou, li vin pa gen apeti. Li pa gen apeti ditou, ditou, ditou. Kisa ou sipoze fè lè w wè timoun sa konsa? Non sèlman ti cheve l fen, epi yo toujou ap rache, ou wè kò li anfle, kò l anfle, ti pwent li fen. Epi tou l toujou rete tris, li pa vle jwe, li pa vle manje. Kisa w ap fè? Imedyatman ou wè timoun nan konsa, ou sipoze pran timoun sa, ou mennen l nan yon sant de sante. Ou pran timoun sa ou mennen l nan yon sant de sante kote ke pou yo ba l swen. An menm tan doktè ap ba li swen oubyen enfimyè a ap ba li swen, kounye a ou menm tou ou sipoze pran swen timoun sa pou w ap fè bon ti manje ki genyen 3 gwoup aliman yo ladan l. M ap vin avè aliman yo pou nou. Nou sipoze fè yo. Kisa nou sipoze fè pou timoun sa? Timoun sa, nou sipoze ap ba li lèt ki anrichi yo. Ou wè sa m ap di w la? Apre sa, ou gen pou leve le maten, ou bouyi ze, ou ba li jòn ze a. Ki ze k ap pi enpòtan pou timoun sa yo? Se ze peyi, poul peyi yo. Ze poul peyi yo, yo gen chaje avèk vitamin ladan yo. Timoun sa yo sipoze toujou ap fè bon ti sòs pwa, bon ti bouyon pye kabrit ba yo. Ou mete pye kabrit la bouyi, ou mete ti bannann gwòs bòt ladan, ou mete ti kawòt ladan, ou mete ti fèy ladan pou bay timoun sa yo. Epi tou, akamil la bon tou. Akamil la, li bon. Kòman w fè akamil la? Ou kapab fè akamil la avèk pwa nwa, pwa blan, Keswa pwa, ou kapab fè akamil la ansanm avè l, pwa wouj, ou kapab fè l ansanm avè l. Ou kapab pran pitimi, mayi, ou melanje yo ansanm. Ou melanje yo ansanm avè pwa, ou fè yo ansanm, ou mete, ou ka mete Ou ka mete mayi moulen ladan l, pitimi an, e pitimi ki tou prepare a wi, e pa pitimi a pay la non. Se senpleman pwa a k ap gen pay ladan l. E menm lè w wè pwa a gen pay ladan l, lè l fin moulen, ou pa bezwen retire pay la paske se li menm k ap ede timoun nan. Lè tout manje sa yo blende ansanm, e pa blende kòmsi pou yo kwit yo ansanm aprè sa pou blende l non. Manje sa yo sipoze blende tou chèch jan yo fèt la, ou blende yo mete yo la, aprè sa ou ka pran manje sa ou kwit li pou timoun nan, ou ka fè labouyi pou timoun nan ansanm avè l. L ap ede kò a pou kò a rekonstwi, epi yo gade w ap gade w ap wè timoun sa ap vin nòmal. Timoun sa ap vin nòmal. Nou p ap wè li menm jan l te ye a ankò, dèske nou pran swen timoun sa. E si nou pa pran swen timoun sa, kisa ki ka rive? Si nou pa pran swen timoun sa, nou mennen l lopital, se vre, nou pa pran swen, nou pa ba l tout sa kò a gen bezwen, tout sa kò a merite, nou pa ba li yo pou kò a rekonstwi ankò. Timoun sa, sa k pral pase l? L ap mouri. Paske li pa jwenn sa k ap ede l yo ki pou rekonstwi kò a, ki pou bati kò a, li pa jwenn yo. E sa k fè nou sipoze bay timoun yo, nou leve lematen, depi timoun nan gen dan, li kapab manje, ou bere yon ti kasav a manba, ou bay timoun nan, ou bay timoun nan yon grenn fwomaj. Oubyen tou ou kapab bere yon ti pen avè manba epi ou bay timoun nan yon vè lèt. Si w ba li fwomaj la, ou pa bezwen ba l lèt la. Si w ba l lèt la, ou pa bezwen ba l fwomaj la. Lè yon moun manje yon grenn fwomaj, se yon vè lèt ou bwè. Oke? Timoun sa tou, ou toujou sipoze ap fè ti sòs pwa ba li, mete ti fèy ladan l, ti epina, ou mete ladan l pou li, ou mete ti kawòt ladan l, ou blende yo pou fè bon ti manje bay timoun sa, e pou fè bon ti ji natirèl bay timoun sa ki pou ede kò a rekonstwi ankò. Oke. E toujou pran swen timoun sa, toujou pwòpte timoun nan, chanje ti rad sou li, pase ti rad li lè w fin lave. Sitou rad timoun, lè w fin lave yo, ou sipoze pase yo solèy. Lè w fin pase yo solèy, ou sipoze repase yo pou tiye mikwòb ki ladan yo a. Epitou, kabann timoun yo, nou sipoze toujou pwòpte yo, toujou, delè si nou jwenn kote ki gen lè solèy, pase yo ti lè solèy pou nou tiye mikwòb yo. Sa enpòtan anpil, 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 anpil. Toujou pwòpte kote timoun yo kouche. Lè fini tou, lè n ap lave rad timoun yo, nou pa sipoze lave yo avèk de pwodui nou konnen ki kapab agresif pou timoun yo. Kòmsi pwodui ki kapab agresif pou timoun yo, ki ka pèmèt timoun yo kò yo leve bouton, leve bousòl, ou wè sa m ap di w la. Ti kote timoun sa yo ap kouche sipoze pwòp. Se pa sèlman leve lematen, nou chache yon bout espageti nou bay timoun nan, nan. Se pa sèlman leve lematen, nou gen yon plat diri nou bay timoun nan, nan. Nou ka leve lematen, nou ka nèke pran yon ti kasav oubyen nou pran yon ti pen, whatever. Oubyen yon ti konfè salèt nou bay timoun nan lematen. Oubyen nou fè yon vè ji, nou ba li avè yon ti pen bere. Lè w fini ou kapab ba l yon grenn fwomaj dèyè l. Sa ap ede timoun nan pou l rete avè kò l an sante, pou li pa malad fasil, ni pou li pa kwatyòkò, ni maras nan men nou. Se ti videyo sa a mwen te pote pou nou jodi a la. Mwen di nou mèsi anpil avè chak grenn moun ki pral abòne, ki pral pataje videyo pou mwen, ki pral share, kòmante, k ap kite sa nou ap fè pou nou kapab kòmante. Mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi anpil a chak nou menm ki pral gade videyo sa, k ap kòmante e k ap share videyo yo. Mèsi davans.